So, kounye a m soti al kote li, kounye a lè m soti al kote li, m di, sa w genyen? M tou sezi, kounye a li di m konsa, e ou menm mwen bezwen. E m pa t janm ba l adrès kay mwen, m pa konn kòman l fè konn lakay mwen. Epi m wè l li nan zòn nan. Kounye a m kouri m ale. Di w sa l fè? Li al fèmen yon kay nan zòn kote m rete a. L al fèmen yon kay nan zòn kote m rete an. Lè m wè sa, m di, gad, m mele. Kounye a m te gen yon lòt sè m ki te rete Taba, mwen e Gérald nou te rete alepòk. Kounye a la e m al rete bò sè m nan. M ale. Tout bagay li t achte pou mwen yo, bagay yo rete yo fou, bagay m t achte nan Kasami, tout bagay yo rete yo, yo ap depafini, san w pa gen anyen, fou a rete l pran dife. E frizè gen pwoblèm, frijidè gen pwoblèm, tout bagay yo vin gen pwoblèm. Lè m wè sa, sa m fè? Lè sa m potko gen paspò, kounye a m ale m fè paspò. Kounye a m di m prale Sendomeng. Kounye a la. Wi, kounye a la m ale Sendomeng, mwen fè paspò, m al met viza an premyè fwa yo di m pa gen. Tèlman de vèn ki nan bouda m. Dezyèm fwa m ale, kounye a la m jwenn viza. Lè mwen ale, kounye a la, aprè yon ti tan sou Facebook, m wè l ale l ekri anba yon foto m. E o o o o tifi sa son dyab li ye, son move moun li ye, bagay yon bann rans, sa m ale m bloke l sou Facebook. Chak Facebook mwen fè, li vin kòmante anba l. Kounye a la, alafen sa m fè depi m fè yon paj, m tou bloke l depi avan pou l pa ekri m. Epi jan m di nou an, tout bagay li t achte pou mwen yo, tout bagay yo m pèdi yo. Gras a Dye kounye a m reachte yo. So li pa t ka manje m, e manje l te bezwen vin manje m. Li te fè bri bòlèt ansanm avè m, li te gade pou l te ka wè si li ka manje m. Li pa t kapab malerezman. Mwen te gentan panse paske chak tan lè l t ap fè foto l pa t janm vle montre tout kò l nan foto an. Li toujou bout tèt. Epi m pran nouvèl ke jiskaprezan se nan zòn kote m te rete an l rete. M tande avèk yon de Wouyy M tande avèk yon demwazèl, avèk yon ti dam. M tande l rete nan zòn kote m te rete an. Mesye ki te tounen koulèv la. Ebyen, pou m byen di nou, lè m di n mesye te tounen koulèv la, e pa te yon Ayisyen l te ye non, se te yon blan wi. Yon blan l te ye, yon blan, yon espanyòl. Li te sot ann Espay. Yon blan l te ye, li pa te yon Ayisyen. Nou potko janm konn pati sa, s on blan l te ye. Ebyen, jan m di nou an, se konsa sa te pase. Ret branche, m ap vin ansanm avèk yon lòt, yon ti istwa toujou pou nou, k ap pi enteresan toujou, ok. So, se Atis Santana, m renmen nou anpil. Abone ansanm avèk chanèl la, like videyo an, pataje l. Bizou! Mwah!